Oh, granmoun. Atis la. Sa gen kò. Oh, w ap prepare yon ti pwason la, eh? Wi, monchè. Oh, e granm maten kote w gentan achte pwason sa la? Adje. Adje pitit, se fanatik ou ki voye m monte la. Sa w di m la? Wi, fanatik ou twou. Oh, m panse fanatik Fò Libète, wi. Non, monchè, fanatik ou twou. Adje. Se moun sa yo k ap fè koz ak granmoun, granmè. Sa w di m la? Granma. Sa vle di, Ah, monchè. W ap byen pase la, granmoun? Wi, monchè. Ou pral manje ti pwason. Ti pwason, gras a moun otwou. Oh, moun otwou ap jere atis la. Ap jere m, ap jere m anpil. Oh, e ti valiz sa? Anpil love pou yo. Pa di m ti valiz sa gen aktivite ladan. Non, li pa gen anyen. Li pa gen anyen, ban m gade m wè. Ou mèt gade, li pa gen anyen. An mèt gade? Hein, m pa kwè non. Li pa gen anyen. Adje. Li pa gen anyen. A di ou pral mete engredyan ladan la. Ah, monchè, ayibobo pou moun otwou. Sa vle di pita, lè pas pase, pas ap jwenn yon kichòy. Non, pas sa la tou, pas sa depanse. An pas pa depanse? Gen lè sèch w ay mete l sèch. Hein? Non. Sa w fè la? Manje m ap fè. Ah, di, enben, talè pas ap byen ap pase. Ap byen pase. Pas ap vin wè w. Adje, enben m ap tann li.